Men sèlman yon mwa, pa plis. Ti demi ti sa k di a m te kontwole, nou te retire ban m wè. Marco pa la. Li kite w nan kay la. Ebyen w ap fè yon ti sware avè m? M pa gen pwoblèm non, m te santi m byen strese la. Depi lè m fin wè nèg sa, m pa janm ka dòmi tèlman m ap panse a li. Ki ti nèg? E pa gwo grenn pwa wouj la non. Menm si m tande anmwey konnen mwen k bòs ou Double. Menm si m tande anmwey pa panse anyen konnen se mwen k bòs ou Double. Monchè, bagay sa. A vle di wè, pita la fè. M konnen w bon monchè. Men avan ale, avan ale m pap pa ba w ti bagay la non. Chak peze 10 dola. Ok, m ap tann ou la. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen. Sa k genyen menm? Joby pa la silvouplè? Joby? Wi. Sa w bezwen menm egzakteman? Joby m te bezwen. Joby te bezwen? Wi. Yo demaske w la tande papa. Poukisa nou pran Joby menm mesye? Poukisa nou pran frè? Yo pa oh. A de koze papa. DJ Biou, Don Marco, e sak Faustin la. Isi, a depi nou chòde anba a, genlè m pa vin la pou granmesi, bon, sa va fè nou. Siana, di m non paske m wè w toujou gen ti pwoblèm ansanm avèk Marco. Pale m de relasyon ou genyen ansanm avèk Marco. Kòm se zanmi m Marco ye, m ka pale avè w. Frè m nan kay lan la, Marco pa respekte m. Li fè m sa l vle, li di m sa l vle. Kòmsi tout sa m fè pa bon avè l. M pa konn kisa pou m fè menm. M pa konnen. M pral fè yon ti pale ansanm avèk Marco. M p ap ka ba w konsèy de reyaksyon sa yo. Paske m kwè ke Marco se zanmi m li ye. Mwen menm nan tou, si m gen yon fi, m p ap ka fè nenpòt ki bagay. Waw. Bonswa bèl ti cheri. Bonswa. Waw, silvouplè ou ka fè yon ti pale? Wi. M wè w nan zòn nan souvan. Silvouplè ou ka di m kijan w rele? Landy. Ah bon, se yon bèl ti non, m vrèman renmen non an wi. Mèsi. Ok. Bon, èske sa pa pwoblèm pou ka toujou, pou ka pataje nimewo telefòn ou ansanm avè m? Paske m toujou konn anvi pale ansanm avè w men m pa t janm konn gen chans paske men nou toujou mare. Bon, m konn gen mennaj. Mennaj mwen? Wi. Ah, sa pa rive. E ti dam wouj ou konn avè l la? Ti dam wouj ou konn wè m avè l la? Wi. Manzè e kouzin mwen wi. Wè mwen menm ansanm avè l, se pitit de sè. Menm manman, menm papa. E papa l ankò, se menm manman, menm papa yo ye. Ah bon? Epi w konn koze avè l? Ya, li jis yon kouzin nou gen a viv. Ah bon? Bon, èske sa p ap deranje w pou fè m kado nimewo telefòn ou? Wi, sa ap deranje m. Non, menm lè l ap deranje w, jis yon fason fè m kado nimewo telefòn nan, silvouplè. Dakò. Alò, m ap ba w nimewo. Ah, m ka rele w nenpòt lè? Wi. Ok. Dakò, mèsi. Bye. Dakò. M pa vle Marco granmesi vre non. E sa k Marco a papa? M pa t konn tande moun piti. Avan yè l pouse m ou menm. Ou wè talè a la l sot ban m randevou, li di m l ap sòti avèk mwen, ap abiye m, li sòti avè m. Bon, li sòti li pa li kwè se ou k sòti avè m. Li pa respekte m, li pa respekte m, m pa konn kisa pou m fè non. Kòm Marco se zanmi m li ye, M pral rele l pou m pale avè l. Ou t ap fè m byen anpil wi. Kòm ou pa konnen jan m t ap remèt ou. Oh, m pa byen menm nan kay lan, m pa byen ditou non. M ap fè tout jan pou m wè Marco pou m pale avè l. Men ou konnen ke kòm gen aktivite m ap regle, m p ap ka fè twòp tan la. M gen pou m wè Marco pou m pale avè l. Mezanmi, ou gentan ale? Jan m t ap vin pran ti plezi m la. Bon, se pa fòt mwen. Si se pou kòb ou gen kòb, m te ba w tout sa la. Men, elas, yon lòt jou. Ebyen, ok. M te byen kontan wi. Ebyen, dakò. Ay! Way, Andy Beats pete chawa. Senyorita, sa fè kèk jou depi m wè w k ap pase sou katye a. Ay, dada w rete se ban m bil, m ap peye, ban m bil, m ap peye, ban m bil, m ap peye, ban m bil, m ap peye. Oh, depi m wè w mwen gon sèl anvi chante. Pa anmède m, pa anmède m, pa anmède m, pa anmède m. Pa vin kesyone m, ni akize m vòlè mennaj ou. Si w te gen konsyans, ou ta va wè s on vid l ap konble. Tout an kontante w, ap di ke se pou ou li ye. Jodi a l revòlte, di l pa egare, ou pa ka vin ban m chay pote. Fache, fache, pa gen, pa gen, move, move, se djòb pa m, se djòb pa m. You can be mad, be mad, angry, angry, upset, upset, all you want, all you want. Ou met nan tèt ou e w di l ke se yon favè w ap fè l. Toutan w ap repete ke w pa ase pou k la demandè. Se byen regretab, se kounye a w reyalize valè. Kwa? Apa l gentan fè 5 è. Sonje m te gen yon randevou a Siana avè m sot avè l wi. Kite m gentan fè yon parèt lakay la. Ban m on ti rabòday, pete chawa. Gad on chalè, wi cho, voye dlo sou mwen. Gad on chalè, wi cho, voye dlo sou mwen. Ti cheri, danse avè m, mi amor, chante avè m. Depi rabòday lage, ou mèt konnen jwèt la gate. Te quiero mi amor, mezanmi. Bon, se pa m pa janm tande w Bendjy. M pale yon bagay avè l, m wè l pa janm di m anyen, ni sa k pase. E mwen m pa ka tann pou m gen nèg la ankò. Erè m fè, lè m t al lakay li a, se pou m te tou pran nimewo telefòn li. Kounye a m pa t ap nan pase mizè sa yo. Dèfwa m lakay la pou kont mwen, m pa gen yon moun pou m bay blag, pou m pale. E ti nèg la byen nan sans mwen. M pa konn sa pou m fè ankò. Yon sèl fwa m wè nèg sa li gentan toumante m konsa. Rebecca! Wi, kiyès sa? Francesca. Oh, kay pou ou pitit, antre non. Ok chérie. Kote w ye la pitit? Dat m pa wè w. Antre non, men kote m ye. Si m pa chache w ap chache wè m manman. Kòman w ye? M anfòm wi pitit, e ou menm? Bon ki bon vant men nou la menm pitit. Bon m pa wè w, m chache wè w. Mwen. Ou konnen, m pa yon moun ki renmen soti. Si yon moun pa tcheke m. Ou pa soti? Ou ap ka wè. E mwen k ap chèche w. M konnen depi w pa wè m la tou. Pa pitit. E poutan m te byen bezwen w la wi. M konnen ou gen zye pou mwen. Fò m jwenn yon machann manje la pou m plen vant an mwen. M te ka mete wou a la anba raje a. M anvi gad Alo, ale non. Gad kòman nèg yo ap anplwaye estatik pou yo pran kòb nan men Chubby non. Tchè. Kounye a ou la avèl kòm ti frè, nèg la pap jere w. Epi se vakabon avèl. Sa fèm mal wi. E jan m wè nèg yo vin la, si se Jòbi nèg yo vin yo tap pran kòb nan menl. Bon. Jan sa ye la fòm tann Jòbi vini wi pou m eksplike. Si se Jòbi nèg yo jwenn, yo pap bon sou misye. My nigga BJ, sa gen la? O Benji! Gen la. Poze men. Poze men. Sa kap fèt la menn? Yo men poze. Wap byen pase la, wè ti tenis. Ti bon ou konnen. Ti jogger. Fò met on jan nan lari a, ou konnen lè w mèt beton, ou pa ka met okenn fason menn. Se sa. Kèt menn, kot Militas menn? Misye toujou an reta menn. Ah, gade, ban misye rele. Mesye rele misye pou mwen. La te sipoze deja fèt menn. Li sipoze gen kòb nan men nou deja. Chèche gwo po sa nèg yo sipoze fè kòb la. Kounye a wi. Kounye a wi. Misye ap vini menn. Ebyen misye ap vini anba la wi G. Oh se pa misye sa? Misye ap vini wi men. Mesye. Gen la mete misye deyò nan nan. Sa fè konsa men. Aksyon aksyon. Kou dat tap tann. Oh! Fwa sa li pen kou ate non mesye yo. Gade wè, si gen pou pran kou jodi a Joby pral pran kou. Ou nòmal mesye, ou nòmal. No fake anymore. Sa wè, sa nou wè. Byen kanpe, zuzu, an menm tan. Jodi a Ou nòmal men, jodi a Joby ap pran kou. Gade, e pa se premye fanm nan mal pran wi nèg ki pou fè mekòp la. Mesye m santi m santi m alèz, m santi m nan wè menm. Talè mesye m santi ti pipi la talè. Yow shit. Li bon, li bon. Sa bon wi. Bon men. Lap tiye yo. Yo kòman sa gen menm m wè figi w make mizè menm pa di m manje w poko manje la non papa. Ah m pa pale de manje ou nèg sa. Ou konn sa k rive menn. Pandan m chita la menn m tande pòtay frape. Lè m ouvè pòtay, m konnen se yon seri de vakabon. Nèg yo abiye an fi menn. Dèyè kòb nèg yo vin nan men djòb yo ye menn. Nèg yo moute tout estrateji, tankou se fi vre wi. Kòman sa vle di vin moute yo tout. Mwen an stil masisi menn. An stil masisi sa vle di pou yo pran kòb nan men. Pou yo pran kòb nan men djòb yo. E sistèm djèdjè sa mesye ki koz nèg yo ap fè bèy sa ye menn. E bon sa fèm mal, sa fèm mal wi nèg. Nèg yo pa wè misye? Monchè nèg yo pa gentan wè. E mwen ki te la ou konnen misye al travay menn. Misye al travay. E se misye bon nan kou a wi. Oh. Ou konnen se sèl fanm tankou nan yon sans depi fanm pull up sou li fanm ap bon sou li menn. Se te misye ki pran nan kou a wi. M poko te janm wè w pou m te ba w zen yo pitit. Ou pa konnen yo Bendji? Bendji ok ok ti nèg mwen konn jwe basket. Vwala pitit. Tèlman m konn lajan, m konnen l. On lè Ti nèg sa mennen m al fè yon dil avè l. Toujou sou dil ou menm. On ti nèg li zanmi avè l. Men misye gen stil djèdjè bagay sa yo. On gwo pwa. Oh pitit. Kounye a la, li mennen m al pran yon kòb nan men misye. Men depi lè m rive lòt bò a, m wè yon lòt ti nèg tèlman renmen m. Ou damou. M konnen manman. M konnen. Men, m te gentan fin fè kòb la wi. Misye tcheke m pou m fè yon lòt dil pou li ankò. M di l m p ap ka rete kòmsi nan fè bagay sa tout tan avè l. Kounye a, m ap eksplike l kijan m renmen ti nèg la pou l jere m li. Ou pa konnen m pa janm tande nèg la. Oh oh! Ebyen ou menm tou ou pa ka mache chèche, ou pa t konn kay lan? Al frape, jan m konnen w dekare, rele nèg lan pou pale avè l, ou renmen yon nèg pou ka pale avè l. E sa m ap reflechi la, paske m pa ka tann ankò, paske m bezwen wè nèg la, m pa ka wè l, m pa konn sa pou m fè pitit. Ou anvi kite vi selibatè. Pitit, mwen m pa jwenn yon ti grenn menm non. Pa vin kòmanse m la non. Kòm tande w pako jwenn yon ti grenn la, kon w wè ti piti pa m nan, w pral gentan rive sou li. Oh oh! Sa sa ye la? Ou nan pa yon bo gason menm. A bo gason? E wè ou ta wè nèg sa wi. Enben fò w montre m li manman. Non cheri, e mwen k zanmi w, nèg mwen pa ka zanmi w. Non non. Pou w konnen si se ou menm ou ta pran l nan men m. Non non. M sansib pou nèg mwen oh. M poko menm di w sa w gentan anvi pran e m ou anvi pran e sa w gen la? Non cheri, m pap ka fè sa pou ou. Men ok manman, ok, m pa vag a nèg ou papa. Wi, ou te pou fè sa lontan. Ok. Jan Marco t ap pran pòz li lè l pa t vle sot avè m nan. Kounye a m sot byen enjoy mwen la. Oh my God, m gen lontan m pa enjoy mwen konsa. Hey, talè, genlè Marco rantre deja? Talè, non m pa ka kwè bagay sa. Talè, ki kote w te ye? Ah bon? Ki kote m te ye? Ya, depi talè a m parèt la, m fè yon pakèt tan, ou sòti, san m pa menm konnen. M pa gen dwa sòti? An? M pa gen dwa sòti? Kòman sa? Waw, w ap fè m ri o. Kòman m ap fè w ri an? M te la deja. Epi tou, w a pral di m ki moun ki te ba w dwa pou yon moun vin kote m epi w tou pran l ou sòti ansanm avè l. Ah bon? M pa gen dwa fè l? An? E ou ki te sòti ou pa t janm antre an? E mwen ki te sòti? Sa vle di tout sa m fè ou gen dwa pou fè yo tou? M pa konn sa w ap di a non. M granmoun. Ou granmoun? Yes, m pa ret avè w la. Ou pa ret avè m? Non. Sa vle di ou sòti, ou sòti pou, ou fin sòti, ou anvi ban m, ou anvi ban m replik ankò? Ban m di w, m pa timoun ki ret avè w, ok? M fè sa m vle nan kay sa, m vire lè m vle, m tounen lè m vle, ou pa gen anyen pou w di m, ok? M pa gen anyen pou m di w? M pa konn sa w ap vin di m la. Kounya la m kòmanse pa, m kòmanse pa fin avè w la menm. M ap tou sòti menm depi. Yo, sa bon men. Oh shit. Kèt men. N ap bon sou mawozo a. Jodi a, Joby, Joby mele. Mesye, ban m di nou mesye, nou konnen pèz yo se li pou mwen. M p ap pa pran pèz la non. Talè m ap pran pèz, mwen pou depi tan m la, mwen m pa pran pèz. Ban m fè kèt la. Chak pèz se konbyen kòb li ye cheri? 20 dola. N ap jere w, lè Joy bay kòb la n ap jere w. M ap pran nan pa m. Nou pral manyen bouda. Degaje w, degaje w, fò fè kòb la pita. Nan misye, fò n lage, mesye solèy la kòmanse cho. Solèy la kòmanse cho. M santi m cho, m santi m cho, m ap manyen kò m, m santi m cho. Ann lage! Lage papa. Lage non frè. Lage. Si m pa tann misye retounen la pou m eksplike misye sa k pase a menn. Nèg yo ta va retounen yon lòt fwa. Y ap pran misye. Misye ap pran nan kou a wi. Misye ap pran monchè, bon djèdjè misye ye. Ou ka di sa malgre sa li pran nan kou a wi. Antouka, m ap tann misye vin la menm m eksplike misye. E kòman, an palan de sa, pa gen anndan an nèg. Sa pa gen anyen non. Kòman sa e di maten sa nou leve menm yon pwa nou pa mete nan dife mesye. Mesye men ki ton bagay m te fè menm, men m pa nan sans an menm, sa fè m pa fè anyen. Yo epi son nèg tou, son nèg misye, misye ka ba w yon gode diri konbyen grenn li genyen nèg. Nèg la ap di w pran yon gode, yon bwat diri pa met magi. Sa yon bwat diri t ap fè pou nou deyò nèg. Non, byen antandi m pa t konnen sa t ap vini. Ah. Monchè misye gen sa pou defo menm nèg. Misye gen sa pou defo. Monchè an palan de sa m vini la pou yon bèy byen serye la wi menn. An palan de kisa? Monchè m pa konnen nèg, si nou te ka fon ti soti pito nèg paske m ta baw zen yo di tap pi bon wi. Soti deyò? Wi nap soti deyò monchè. Men m pa ka soti konsa fòm ta va chanje rad sou mwen, men that's it. Anben, mete lòt bagay sou ou, monchè, m ap tann ou la wi. Yo, ebyen, m gentan fè sa, men. Gentan rive. Pa rete non, papa. Ya, m ap vini. M konnen fanm ou ye, w pa pran anpil tan. Ebyen ok pitit, m te pase wè w, m pap ka rete non, m ap prale. Antouka m byen kontan wè w pitit, nou gen anpil tan nou pa wè. Ebyen ok, si m pa te vini ou pa t ap vini. Mezanmi. Ebyen ok, m pa met andeyò non. Ok, m ap prale, m pran tan manman. M ap tann nèg la. Pa pè, m ap jere nou. Ban m lage la pou nou wè. Bon mezanmi kote m pran la nan limena sa yo. M poko menm kòmanse pale e fanm nan de nèg la li gentan anvi rekonèt li. An mwen seli tou. Fè makòk. Ou gen pou wè pi montre m m pran nèg la. Wi, m pran deja wè. Nèg sa nan pla menm l ap ye cheri. Ya, m konnen ke li misye vin ak kòb la papa, pa ka pa bon sou li, paske objektif la sa, pa vin pou ki sove papa. Li vini m bon sou li. Oh! Yo wè m pa pran tan menm non papa. Nou gentan fini la wi. Fini, sa n ap fè? N ap sot yon fra? M ap tou lage yon fra monchè, paske bagay byen cho n ap regle la. Ebyen lage non, ebyen. Eh, yo, men nèg la fini, men nèg la fini, misye dèyè machin nan. Yo, men Johnny ap vini la, yo. M ap kite kay la, m ap kite kay la, m ap kite kay la. Kote n prale ak solèy cho sa? N ap fè yon sòti deyò a, nou p ap rete. N ap fè yon sòti deyò. Ou te kite diri a menm? Lè m vini n ap ale. Lè w vini n ap ale. E telefòn nan, m gen bezwen pou li. Ah bon. Bon, ou konnen m pa gen telefòn. Non, m gen bezwen pou li paske m gen kèk bagay m anvi jere. Bon, pa te di w ta itilize chanm. Ah wi, m gon bagay m di w, men lè m retounen fè m sonje pou nou pale. Non, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Nou pa rete? Non. Rete sa. Bon, genlè se Ana gentan pati wi. Dèfwa, aji an gwo sa pa bon non, men m pa t sipoze frape l oh. Apa l kite lèt pou mwen. Marco, depi de tout sakrifis mwen fè pou m te kapab viv avè w, fanmi m pa t vle w, zanmi m pa t vle w, mwen bay moun ki pi chè nan vi m lan manti pou n te kapab fè yon sèl. Men se pa sa w wè. Ou plis wè pou ap maltrete m. Mwen pa t janm panse sa de ou, franchman. Mwen merite yon moun ki konprann jan pou l viv avè m, ki konprann lanmou. Brèf, mwen gentan rele manmi mwen di l mwen kite kay lan. M ap mande w tanpri silvouplè, chèche yon kote pou rete paske manmi gen panse a fèmen kay lan. Mèsi. Kèt mesye! Sa m pral fè la? Shit! Sa vle di la fò m ta kite kay la, fò m ta pran bagaj mwen m kite kay sa la wi. Ok. Ti cheri vini m pale w silvouplè.